Yon fi ki gwo vant, depi se nan lopital leta w al akouche, yo ka ba w planin san ke w pa konnen. Hum! Yo ka menm arive kanpe w pou pa fè timoun ankò san ke w pa konnen. Ou menm k ap gade videyo sa, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Sitou pou medam yo. Videyo sa konsène nou anpil anpil. Pandan ke w ap gade videyo a, si tout fwa ou potko like paj lan, pa neglije fè sa. Sou paj sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. E sa ke m ap esplike la, se pa sèl ayisyèn sa rive. Menm pwòp meksikèn nan ki nan peyi l, sa rive yo tou. Sa ki pi rèd la, ou ka gen pwoblèm pou fè timoun w ap mache lopital pou kapab jwenn solisyon, epi yo ba w planin met sou li. Anpil moun pral poze kesyon, bon, sa jenòm sa ap di la menm, èske tèt li dwat? Epi se konnen ou pa konnen. Ret gade videyo sa jiska lafen, m pral lage pawòl sou ou. E sa ke m ap esplike a, se tout moun k ap plenyen sa. E pa sèlman ayisyèn k ap plenyen l, se ni meksikèn yo k ap plenyen zak sa tou. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Avan ke m kòmanse videyo sa, ou menm ki renmen travay sa, ki ta renmen ban m sipò ou, kòman ou kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius, gade kèlke videyo. Epi abòne avèk chanèl la, lè ou fin abòne, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an. E nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa li pral jwenn ou otomatikman. Ki dwa yon doktè pou yon moun al akouche lopital pou ap mande l èske l p ap pran planin, pou ap poze l kesyon èske l p ap kanpe fè timoun? Men nan kisa sa enterese w? Èske se ou menm k ap pral pran swen timoun sa yo? Se ou k pral mete yo lekòl? Hum! Sitou nou menm Ayisyen nou renmen anpil pitit. Mwen toujou tande granmoun yo ap di pitit se byen malere. Ti Jak poko fèt, Si yo vle poko fèt, Jesibon poko fèt. Ki dwa yon doktè pou ap mande èske moun nan ap kanpe fè timoun, èske l p ap pran planin? Men nan kisa sa enterese w? Ban m kòmanse avèk videyo a tande. Se jan w tande l la. Isit la, yon moun ka gwo vant, depi se nan lopital jeneral w al akouche, yo kapab ba w planin san ke w pa konnen. Yo ka menm rive kanpe w pou pa fè timoun ankò san otorizasyon w, san otorizasyon mari w. Ebyen, ou menm ki gen entansyon vin isit la, e ou menm ki nan wout k ap vin isit lan, si tout fwa ke madanm ou gwo vant, lè ke l pral akouche, lè l rive lopital la, se pou di doktè yo ou pa bezwen okenn metòd pou madanm ou. Se pou di l ou pa bezwen okenn planin, okenn metòd pou madanm ou. Lè ke madanm ou ap kanpe fè timoun nan, se nou menm k ap pran desizyon nou. Ou pa bezwen anyen ditou, ou pa bezwen planin pou madanm ou. Ebyen ou sipoze kanpe djanm ansanm avèk yo. Si tout fwa ke ou pa di yo sa, yo kapab arive bay madanm ou planin san ke l pa konnen. Se lè ou rive lakay ou aprè 2 3 mwa lè madanm ou santi doulè, ebyen lè sa a wa konnen se planin yo te ba li. La a, mwen gentan ba w tout enfòmasyon yo kòman sa ye nan lopital leta isit la. Si tout fwa ke madanm ou gwo vant w ap vin isit lan, ebyen la a ou gentan konn kisa pou fè e pou kanpe djanm met gason sou ou pou yo pa bay madanm ou planin. Si tout fwa ke ou pa di yo ou pa bezwen planin, ou pa di yo ou pa bezwen okenn metòd, yo kapab bay madanm ou planin san ke ou pa konnen. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi a. M ap di mèsi avèk tout moun ki toujou ap sipòte travay la, ki toujou ap pataje videyo yo, e m ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl YouTube la deja. E ou menm ki poko fè sa, m kwè ke w ap fè sa kanmenm. Se rive videyo poko rive sou ou. Nenpòt lè videyo rive sou ou, w ap fè sa kanmenm. Ebyen, ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w, ki t ap gade videyo sa a, kote ou chita lakay ou a, ke Bondye beni w, a la pwochèn.